Jodi a m ap fè videyo sa m pale avèk ti mesye dam pnh yo. Ban m di nou yon bagay mesye dam. M konnen gen anpil nan nou ki trè nayif, nou trè vag pafwa. Si n al pran nan lòbi k ap fèt sou rezo sosyo swadizan nèg ame yo fè lapè antre yo pou gen sikilasyon, e pa vre tande? Se yon mannigans k ap fèt, nèg yo gen pwoblèm minisyon. Pral gen nenpòt 2 mwa la nèg yo gen pwoblèm bal. Ok? Nèg yo gen pwoblèm bal, m konn anpil nan nou n trè nayif, lè n sot travay n ap moute dèyè bwa moto, n al pase nan zòn sa yo pou bal. Y ap fè tèt nou, y ap tiye nou. E m pale avè nou. Tande tou. Gon, gen nenpòt 2 kagezon zam ki sezi. M wè dcpj pa vle bay mèt li, si, wè si yo pa met bay mèt li m ap konnen l. Nèg sa gen 2 konpayi sekirite. Ok Nèg sa gen 2 konpayi sekirite e zam sa yo e pa zam sekirite e zam misye pral fon lame Ok mwen menm m konnen se mwen menm m panse se leta ki te fè kòmann zam sa yo a e bon ayisyen gen pouvwa sa nan peyi a nap fè peyi dcpj bon m di nou bagay kòm ankèt ou m pa ka fè fit an avan sou li men m swete ke nan semèn kap vin la la pou mare Mèt zam sa yo, se pa se pa lè ti pyè ti jak pou vin pase yo nan videyo, fòk vòlè sa a afiche tou. Tande mesye dam, pa gen lapè vre, nèg yo gen pwoblèm bal, se pa lapè k genyen vre. Nèg yo gen pwoblèm minisyon, se mèt yo, an konfyolo avèk moun nou konnen k gen franchiz yo, ok, k ap fè machin sa a, an fason pou gen sikilasyon pou yo ka rantre al vann bal, paske nèg sa yo ladan yo fè kòb. Ok al pot bal nan geto yo. Aprè sa bal la pral tounen menm jan ankò. Popilasyon an fè atansyon tou tande, nou pa kwè nan sa kap fèt la, nou rete veyatif. M konnen gen anpil nan nou kap mal dòmi k anvi tounen lakay nou. Men pa gen lapè vrèman. Nèg yo gen pwoblèm minisyon, gen pwoblèm kòb, gon ti travay tou piti kap fèt nan dwòn yo avèk nan dwàn yo avèk pò yo ki yon ti jan afebli trafik bal la. Se sa pwoblèm nan. Ok epi dcpj kagezon zam sa yo bay mèt yo sinon map bay non avan wi ok epi tou m tande ap gon pwogram nan vilaj de dye anpil atis envite anpil moun envite mwen menm m son envite tou ok yon moun kap rantre anndan vilaj de dye ou pral nan fèt bandi anndan sa w pran se paw wap sòti sa w pran se paw ok atis yo aprann ret soufri. Ti mesye DJ yo, nou aprann ret soufri. Jèn medam yo, aprann ret soufri, ok. Nan jou kap vin la yo, anba la pral strik. E moun kap sot kafou tou nan jou kap vin la kat la pral rebat. Anpil nan nou tèt di. Ankò yn fwa, ti mesye polisye yo, ti mesye dam yo, anpil nan nou trè nayif. Ok, nou trè nayif, nou lage kò nou nenpòt kijan. Bandi ap manje nou. Pa gen lapè ki fèt vre. Nan zòn sa yo pa pote tèt nou ale. Map pale a sa k pa nan gang yo wi. Pa pote tèt nou ale tande. Pa gen lapè k fèt vrèman. Nèg yo gen pwoblèm minisyon. Ok. Kagezon zam ak bal pa ka sikile. Ok. Gon ti travay tou piti ka fèt nan pò yo avèk dwàn yo. Ok. Kòmann bal pa ka fèt. Nèg yo razè. Y ap fè yon mannigans pou sikilasyon fèt pou yo bote aprè bagay yo pral tounen menm jan ankò. A bon antandè sali, met prezan pou tèt.